Hello, bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w pral gade videyo sa. N ap di w byenvini sou chanèl sa ki se Sodna Chan. Mwen salye ou, ma soeur, mon frère, ke Bondye kapab beni w. N ap mande w tanpri w kapab abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Nou fè ti bout videyo sa se pa yon gran bagay mwen vin di, se jis mwen vin prezante mwen kòm pou la premyè fwa. E mwen pa konnen si gen kèk moun ki wè mwen deja, men se nan lòt videyo. Men pou chanèl sa, mwen poko prezante ladan chanèl sa. Se pou sa m ap mande chak moun kapab ki gade videyo sa, se yon benediksyon l ap ye pou ou, paske w ap gade l e ou pral pataje l, w ap fè moun abòne avèk chanèl la pou nou. Mwen swete ke Bondye kapab beni w. E anplis tou, n ap mande w kapab vizite yon lòt paj nou genyen, yon lòt chanèl nou genyen, ki se La Puissance TV. N ap mande w kapab ale sou chanèl sa, w ap jwenn kèlke videyo ki ap ede ou e abòne avèk chanèl la. La Puissance TV, li genyen anpil priyè sou li. Nou genyen priyè midi, chak midi, nou lage yon moso priyè pou ou menm ki dekouraje, ki aflije, sitou nou konnen gen anpil moun ki chita ki pap fè anyen nan moman, ou chita lakay ou, kapab beni nanm ou, pòt tanp lan fèmen, nou pa gen malgre pòt legliz fèmen, men nou toujou ap adore Bondye paske se pa legliz, se pa legliz la ki fini, se pa legliz la ki ale deja. Men se tanp yo ki fèmen. Nou menm ki legliz la, nou toujou ap adore lakay nou. Men pandan lakay ou sèm frè mwen, map mande w al vizite chanèl sa, w ap jwenn priyè chak midi sou li ki disponib, ou kapab tande, beni e beni yon lòt frè, yon sè parèy ou tou. E anplis, map mande w kapab abòne avèk chanèl yo pou nou silvouplè. Abò sa ki gen pou vini yo. Nou pa konnen kisa nou pral mete sou li, men n ap mande w kapab rete tann paske nou pa konnen sa Bondye ap mete sou kè nou, men nou espere kanmenm avèk Jezi n ap jwenn bagay pou nou ba pote pou ou, pou nou kapab pote pou ou, pou kapab beni nanm ou à la gloire de Dieu. Se te zanmi ou, sè ou, la sè Sodna dans le Seigneur. Ke Bondye kapab beni w plis. Bye bye, à la prochaine.